blende a ki twouve l egzakteman sou Bisantnè a. Ebyen, kisa nou kapab wè, gen moun ki kontinye ap sòti, moun yo kontinye ap sòti, sa vle di li pozisyone l. N ap raple w, la se yon antre nan vilaj la. Anba a, gen yon lòt antre, sa vle di, sa se la ki rantre prensipal Vilaj de Dye a. Ebyen, la ou wè gen kot, gen grenn moun ki kontinye ap sòti, bote tout sa yo genyen. Ebyen, blende a li menm li pozisyone l la. Moun yo sot di nou ke blende a k ap di yo fè rapid, se dè, sa vle di yo gen mezi maten an pou yo fin bote tout ti sa yo genyen nan anndan. Apa de sa, operasyon pral kòmanse. Ebyen nou menm, antretan, nou prezan sou Bisantnè a pou nou pèmèt ou gen yon ide. W ap gade kòman moun yo ap jete w ti tato pou yo janbe. Se sitiyasyon Bisantnè ki twouve l vrèman nan yon sitiyasyon difisil nan moman n ap pale la. E sa, sa pa date jodi a, men depi plizyè zane. Se sitiyasyon sa, ebyen nou menm, nou pral moute zòn pakè de Pòtoprens, men nou menm, nou pa pran, nou p ap gen pou n antre nan vilaj la. Men w wè se yon zòn izole, yon zòn abandone, dezète, ebyen se konsa reyalite a ye. Sa vle di, moun yo te pran pawòl minis jistis la o serye, ebyen, si yo te pran l o serye, sa vle di moun yo deja kite, anpil nan yo deja kite, e sa k pa t ko kite ap fè dilijans pou yo kite nan moman sa. Ebyen se reyalite a, ou wè moun yo malgre y ap kite, ou konnen Ayisyen se moun ki atache avèk, anpil ladan yo ki atache avèk byen, sa vle di moun yo, moun nan ki te gen kay li la, l wè l pral kite kay li, tou sa. Ebyen, mèsi anpil chak grenn nan nou, mwen trè kontan de nou, m trè fyè de nou paske nou pataje live la, nou bay kòmantè, nou abòne avèk paj la, se sa vle di sa ou p ap rate okenn evènman, sa fè nou pral avanse pi n ap avanse. Ok, pou n avanse pi devan. Ok, n ap fè viv yon papi k ap plase de mo sou ALTV. Papi ou an dirèk sou ALTV. Sa m t ap di a, yo te mande pou yo bay espas la. Tout moun bay espas la, pa gen moun ki rete ankò. Sa k rete yo. Wi. Wi, sa k rete yo. Pa gen moun ki rete ankò, sa k rete yo, bon. Se moun prèske, anfen. Ki pa gen pyès kot, ki pa gen pyès emergency. Ki pa gen ki kote pou yo ale, men yo la. Bon, kanmenm, anndan la, bon, sof ke anndan an va, pa gen. Pa gen vi. Pa gen vi, bon, pa gen, bon, pa gen moun rete, bon, ti bagay ki konn vann, pa gen ti bagay ki vann ankò. Bon, tout moun yo deplase. Yo ta fè nou konnen ata menm dlo a yo ta koupe, yo ta anpeche dlo pa antre nan vilaj la. Èske ou kapab konfime enfòmasyon sa pou nou? Bon, dlo pa antre. Pa gen antre anndan. Dabò pa gen komès, pa gen anyen. Sa vle di pa gen vi anndan. Pa gen vi, pa gen vi. Paske pou soti rantre, pou ta, pandan se tan bagay yo te bon, pou te ka antre yon ti dlo, pa ka, pou te antre a bay, gen boutik ki la pou bezwen gen ti, yo pa ka achte ti. Paske se konsa bagay yo ye, bon. Alafen, n ap soti pou nou wè si pòs de lòd nou ka ba nou yon souf, paske tout moun kite tout bagay yo lakay yo pa soti avè l. Nou, ou pa gen anyen nan men w, ou te deja bote ou menm? Ou pa ka bote anyen, tout bagay yo lakay, ou pa ka bote anyen. Men èske ou deja jwenn yon kote pou abrite w pandan kèlke jou? Oh, bon. Yo mande fòs de lòd yo ale sou 3 jou. E yo ka ba nou, yo ka rele nou retounen vin lakay nou. Ta swete pou anyen, nou pa pèdi anyen. Paske pa gen moun sot anyen. Se gen pafwa sak sot a valiz yo fè, pafwa yo fè, pafwa yo pase a de men yo leve, yo poko janm pase la. Se konsa sitiyasyon an ye. M pa konn ki radyo. Non, sou ALTV. ALTV. Ebyen se konsa, se. Dakò. E nou kapab wè gon dezyèm blende k ap vini. Gon dezyèm blende k ap fè, se blende sèlman kòm machin ki sikile nan espas la. Dezyèm blende k ap vini. Ebyen se konsa bagay la ye. Se sèlman blende yo ki gen aksè nan espas la. Sa vle di blende yo menm. Blende yo k ap fè va e vyen nan zòn nan. Se konsa yo ye. Sa vle di se sèlman blende kòm machin ki gen aksè pou pase nan espas la. Sa vle di. N ap eskize fanatik yo. Mezanmi, n ap avanse, n ap avanse pou n kapab fè w gen yon ide anplis. N ap fè w gen yon ide anplis. Jan n ap gade a, sa se atè a ki sal konsa, sa se dlo. Sa se dlo o nivo Bisantnè. Sa se dlo. Sa se dlo. E jan nou t ap di la. Sa se dlo. Sa se dlo nou nan espas sa la. Nou pa konn nou nan espas sa la pou n fè yo viv. Pou n fè yo viv kijan Bisantnè ye maten an. Nou nan espas sa. Jiska mentnan nou poko jwenn yon kote. Nou poko jwenn yon kote. Nou poko jwenn yon kote pou n janbe. Nou poko jwenn yon kote pou n janbe. E n ap fè yo viv. N ap fè yo viv. E janbe a pa osi fasil pou nou. N ap fè estrateji. Sa vle di Blennde, travèse a pa osi fasil pou nou. Ou kapab gade la. Se emergency nou pral fè pou nou janbe. Ok, ebyen ok nou rive la, nou twouve nou egzakteman nan mitan lari a, men nou twouve nou nan Bisantnè la, nou wè pa vrèman gen vi nan zòn nan la, se sèlman grenn moun k ap deplase yo nan zòn nan ki prezan oubyen blende yo, se sèlman sa vle di grenn moun yo la ki gen mezi demi jounen an nan men yo pou yo kapab, nou kapab wè kòman sitiyasyon an prezante nan moman sa. Kote paran nou? Ebyen se konsa sitiyasyon an prezante, n ap raple w nou nan rantre Vilaj de Dye a, se la nou ye. Sa vle di nou konnen anndan vilaj la gen moun ki gen a mobilite redwit, lè n di a mobilite redwit, moun ki gen andikap yo, gen kèk moun anndan sa, nou pa rive konstate èske blende a ki deplase, sa vle di blende a li menm li deplase pou l pa ba nou pwoteksyon, men ou wè l la ok, li deplase pou l pa ba nou pwoteksyon, sa vle di yo se yon blende a ki deplase nan moman sa, la nou nan rantre vilaj la, rantre vilaj la, se la w ap gade nan rantre Vilaj de Dye a ki blanch. Ki blanch, sèlman ou kapab gade yon machin ki san vit ki nan rantre vilaj la. Ebyen mèsi a tout a chak grenn fan ALTV yo, ebyen la nou nan rantre vilaj la, nou konnen nou pa ka rantre nan vilaj la konsa paske fò nou te fè kòdinasyon sa dabò. Kòman sa ye nan Bisantnè? Fè zanmi w fè nou wè. Kòman sa ye nan Bisantenè? Mavo, sa pa tade. Ebyen se sa, mèsi chak grenn fan ALTV yo. M ta swete tout 6000 moun sa yo abòne a paj la, ou menm ki poko fè sa, se yon plezi, sa ap fè kè nou kontan, sa ap fè ke konprann ke travay la rive sou. Sa fè nou konprann ke travay la rive sou, ebyen la nou twouve nou nan Bisantnè kote nou pral pran direksyon Pakè de Pòtoprens, Pakè de Pòtoprens kote la w ap gade la, la se te yon la ki te konn dan letan ki te konn abrite plizyè milye fanmi aprè tranbleman de tè a te vin aprè sa te vin tounen yon garaj, ebyen se konsa sa ye, zòn sa ki vrèman dezète, n ap raple w se toujou espas Vilaj de Dye, ebyen n ap avanse. Pou n al gade, pou n al founi je gade kote yo mete konntenè yo, paske fò nou wè avèk je nou. Mèsi a chak grenn fan ALTV yo ki pataje live la pou nou, ki abòne avèk pou nou ou mèt kontinye kòmante, n ap swiv kòmantè nou, apresye chak grenn moun ki pote atansyon avèk sitiyasyon sa nan sou Bisantnè a, ebyen n ap raple w pandan jounen la, jounen an ki vrèman pral mouvmante paske fantom, polisye fantom 509 yo ki se yon gwoup nan la, ki se yon gwoup nan la, anndan lapolis la, ebyen yo pral sòti nan lari, yo pral manifeste pou yo mande Leta peye yo, peye polisye 29 yèm avèk 30 yèm pwomosyon yo, ebyen sa ke Leta deja fè, kote Leta te deja sòti tout chèk sa yo, tout aryere salè sa yo pou polisye sa yo, ebyen malgre sa polisye yo di y ap toujou pran lari paske se pa sèlman pwoblèm salè, gen dòt pwoblèm ki sipoze regle, ebyen se konsa sitiyasyon an prezante nan Bisantnè a, vle di se yon zòn ki dezète, dezespere, se sa pa gen vi. reyalite, oubyen se reve m ap reve pou pwòp pitit ki ap rive gran kou de jou. Alò yo fè kòmsi yo bliye, si lè bourik fè piti ze pou dlo l poze. E zanmi Haï TV yo, jan m di nou an n ap swiv. N ap swiv nou o nivo, nou toujou sou boulva. Nou toujou sou boulva paske. Nou toujou sou boulva Harry Truman. Zanmi m yo, m mande nou anpil eskiz paske nou pa rantre nan vilaj la, paske yo pa ban nou aksè a antre. Si yo te ban nou aksè a antre, nou t ap montre tout sa k ap fèt, fò fè l dwat. E si fòs legal la pa ban nou aksè, nou pa kapab rantre. Nou pa kapab rantre. Apre sa, se swa yo tiye m oubyen m lage nan mawon. Elas, nou t ap kouri pou lapli, n al tonbe nan larivyè. Kounye a l bwote n tankou se kras. E kiyès nan nou moman sa k ap fè 2 bras? Nou pa kapab rantre. Nou pa kapab rantre. La nou pral pran direksyon pakè de Pòtoprens. Nou kapab wè jan pakè de Pòtoprens sal. Jan zòn sa a sal. Zòn ki vrèman izole. Yon espas ki abandone. E se yon espas jan n ap di nou an ki vrèman sal, ki vrèman izole. La n ap pran direksyon pou n al pran devan CTMO. Wi, la nou pral pran. Nenpòt kote w branche ALTV, aktyalite lokal, evenman, nou pa ka rate evenman. Ok. Evenman, se lakay nou rete. Abòne, abòne avèk paj la, ou menm ki poko fè sa, abòne. Tout 6000 moun nan pou y abòne ansanm avèk paj la, oubyen jèm paj la, ou menm ki poko jèm, jèm, ou menm ki poko abòne, abòne ansanm avèk paj Aktyalite Lokal TV a, paske nou menm, nou la pou nou pèmèt ou rete enfòme. La nou twouve nou egzakteman devan CTMO, CTMO ke nou konnen ki se yon gwo lekòl pwofesyonèl ki te konn gen ki baze sou Bisantnè a, ebyen, li menm ki rive pa ka fonksyone, li menm ki rive pa ka fonksyone akoz pwoblèm ensekirite ki genyen nan zòn nan. Ebyen, nou pa konnen èske vrèman Leta pral rezoud pwoblèm sekirite sa. Se yon pwoblèm ke tout moun ta renmen Leta rezoud. Ebyen nou menm la nou twouve nou egzakteman nan zòn CTMO, CTMO ki se yon lekòl pwofesyonèl, ki gen yon lekòl klasik la nan menm espas la tou, ebyen ki gen dè mwa depi l pa ka fonksyone sou Bisantnè a, ebyen la se toujou sòti vilaj la. Gen plizyè rantre, gen plizyè sòti, ebyen la se yon sòti ou kapab konstate la se yon sòti nan vilaj la tou. Aprè soufrans se delivrans. Map tann yon dènye jou. Ak lapawòl m pral desann freo. Mare senti n, mare konsonn sere. Bit la fenk La n ap gade, la se, la se yon rantre, yon sòti. Nan baryè sa tou, se yon rantre, yon sòti. Nenpòt direksyon ou fè la, w ap soti nan, ou prale nan vilaj oubyen w ap soti anndan vilaj. Ebyen, la ou kapab fè yon zoom anba, ou wè, ou kapab gade zoom nan la, li blanch. Sa vle di pa gen anyen, pa gen mouvman menm. Se sèlman kèk blende ki te nan espas la, ebyen yo deja al pozisyone yo bò pakè de Pòtoprens. Ebyen, pou moman la, se sèlman nou menm kòm jounalis ki twouve nou nan espas la. Wi, nou konnen pou n te rantre la, ou kapab konnen moun, kèk moun k ap jwe kwen pou yo sòti, jan w ap gade la, men sa, se toujou abitan anndan vilaj la. Ou wè sitiyasyon moun yo, e di se yon zòn ki abandone, se dlo nèt nan tout zòn nan, Leta ki pa vrèman pote. Nou menm ki poko wè kòman pou nou ale kote tout espas la se dlo, ebyen nou menm n ap fè yon emergency konnen zòn sa, moto pa ka rive, ou pa ka riske pou pran moto pou vini nan zòn sa, se vrèman enposib. Sa pa nòmal non. La, nou devan enstitisyon ayisyèn de statistik. Statistik se la kote yo konn fè resansman popilasyon, ebyen se la, sa se lokal li a ki twouve l la, ki abandone, men n ap raple w lokal sa yo gen depi pwoblèm ensekirite a kòmanse yo pa fonksyone, ebyen se nan Digicel la y ap fonksyone. La nou wè kèk grenn moun ankò k ap eseye bwote. Byen blan, ranpli avèk blan, abiye tou de blan. E poutan sa pa vle di l blan pou sa, bon ki pawòl sa, ki koze sa, ki lòbèy sa mezanmi. Detwonpe n reveye nou prije n dayè nou pa nan dòmi. Ni nou pa timoun piti ki fèk ap vini. Gras a Dye de je n kale nou wè n tande. Fason yo maltrete nou, jan yo imilye nou. Yo kale nou, tiye nou lè yo vle. Men di m sa ou vle, kouman ou vle pou mwen m avè w negosye. Menm manje nou pa ka manje, lavi chè ap ogmante. Sepandan fòs Pa polis ki di nou kite. Men èske w deja gen kote pou w ale? Wi. Nan fèm kay ou te anndan? Men nou nou ap kite tou, èske pa gen lòt moun sa yo ki rete oubyen yo pa deside kite zòn nan? Kijan sa èske lè wap sòti yo yo pa baw pwoblèm yo pa enpeche w? Non, sa ke nou la yo pa enpeche. An donk lè w di sa lòt bò, se kisa? Sa vle di pou antre mesye ki bò An pale de mesye polisye yo? Ok. Ou pale de gwoup Baz Pilat. Baz Pilat. Ok, gwoup ki bay devan bò teyat la pa vle kite nou sòti, men gwoup ki bay nan zòn sa kite nou sòti alèz. Sa vle di la, èske w prè pou tounen nan vilaj la ankò? Malgre leta ta pwòpte anndan, ou pa prè pou tounen ankò? Dakò, se kisa w ta swete menm? Ou pa k stab Ozetazini. Direksyon ki bò w ap pran la finalman la? Wi. Ah ok, dakò mèsi se te yon plezi. Dakò. Mesye an al kot kanntenè yo vin rive. Kote bout kanntenè yo? Lè gen yon espas yo mete kanntenè pou moun pou moun pa travèse pou yo ap ba yo kanntenè Ou se yon machann anndan, sitwayen? Ou se yon machann anndan? Anndan w abite kounya la w ap bwote la? Anwo nan lari w ap tounen ankò? Nou konnen lapolis ba nou bout jounen an pou nou bwote wi. Se konsa, nou pral fò kote kote konntenè yo. Kote leta deja mete yon ekip konntenè nan lari a. Ebyen nou menm n ap raple w ke nou twouve nou egzakteman sou Bisantnè a nan boulva Harry Truman nan. Ebyen wout sa ou menm ki gen lontan ou pa fè zòn sa yo ebyen men jodi a nou menm ALTV pote l pou ou lakay ou. Ebyen nou tou gen sipriz pou ou. Sa vle di n ap raple w jounen an ki vrèman pral chaje paske jounen an la ki son mouvman, ki son jounen de mouvman, ki pral mouvmante paske sa k fè nou di sa paske nou deja konnen. Alò se konsa boulva Harry Truman Bisantnè ye aprè 72 è ke minis la ki se mesye Lucmane Delille te bay pou popilasyon vin arete depite vin arete di alò nou menm nou kapab mennen yon operasyon anndan la ki pral fè w viv kòman L ap gade la pèfeksyon. Bon, nou menm nan kad vizit ke nou te fè aprè deklarasyon, aprè deklarasyon ke minis jistis la te fè a, nou kapab di w ke te gen vrèman la se yon garaj, nou se yon gwo garaj ki gen nan zòn nan la, nou twouve nou men garaj sa ki tou gen mouvman k ap fèt anndan l, ebyen se youn nan ra biznis ki gen k ap fonksyone sou depi ke nou kòmanse filme se la nou resi wè garaj sa ki se kote yo repare machin, kote yo vann pyès machin tou, la pèfeksyon machin shop, ebyen se la li menm la pèfeksyon machin shop se li menm k ap fonksyone sou bisantnè a la, depi lè nou kòmanse ebyen se sa. Ebyen depi ke nou te rantre nou menm sa ke nou te konstate avèk zye nou. Se yon ekip nèg ki byen ame, nèg yo te gen anpil manch long nan men yo. E nèg yo menm fè kwè ke yo ta pral bay Leta oubyen CNDDR 10 zam, kote yo te montre nou 10 zam nan, ebyen yo di yo menm bagay sa yo pa ladann ankò. Yo pa nan bay 10 zam ankò, ebyen se konsa sitiyasyon an prezante aktyèlman la nan Bisantnè de Pòtoprens. E zanmi Ayiti mwen yo, nou ka konnen, depi Ayiti nan lari, pa gen tout sa k ap pase nan peyi. E la nou pral pran direksyon palè jistis de Pòtoprens, n ap avanse, n ap avanse pou n al fè, pou n al fè viv kote yo mete ponm Zinèb, paske tout sa yo te fòk nou fè yo viv. Piske yo di nou, lè nou di yo la, se lè sa fòk nou menm, si nou fè yo fòk nou menm, nou pa ka jis lage san nou. Nou wè plizyè moun k ap monte, nou pa konnen ki direksyon y ap pran, e dizèman tou ki kote y ap sòti. Wi, zanmi, zanmi, trè byen. N ap avanse pou n al gade kote Leta deja mete konntenè yo. E n ap raple w ke se nan tout zòn nan yo pral met konntenè. Yo kòmanse yè swa. Nou pa konnen èske se nan moman operasyon an pou moun ou pa vin fè zòn nan yo met konntenè. Sa gen dwa se estrateji lapolis itilize pou l kapab rive, paske se pa yon bagay ki pral fasil pou lapolis, men tou nou kapab di se pa yon bagay ki pral fasil tou pou bandi yo. Men se 2 gwoup ame, ka genyen dega nan tou 2 ka yo, ebyen la se rantre pakè de Pòtoprens. Palè de jistis, ebyen la nou devan palè de jistis kote w ap gade pil detriti sa yo, pil fatra sa yo, ebyen se devan palè de jistis nou twouve nou egzakteman la. Palè de jistis, ebyen se la nou pozisyone nou aktyèlman, men antre a. Jan w ap gade a, se pa nou ki envante l, se konsa rantre palè de jistis ye aktyèlman la sou Bisantnè. Ebyen se la sèlman ou kapab wè gen machin k ap rantre, men nou pa nan manti ansanm avè w. Se ou menm ki wè avèk pwòp zye w, nou p ap di w kisa nou wè, men ou menm ou wè sa nou wè a. Ebyen se men se rantre palè de jistis la. Èske sa nèt? Depi nou fèt pou n ap pran imilyasyon, kout frèt, souflèt, tankou lèt anba men dan jòj de vè. Ou gade yon dlo ki kreye limonn, ebyen. Nou kapab wè devan palè de jistis de Pòtoprens, nou kapab wè se kochon, nou kapab wè kochon, nou kapab wè kochon k ap jwe devan palè de jistis. Palè de jistis, palè de jistis. Se konsa li ye. Men se konsa palè de jistis la, ebyen, e pa nou ki, se jan w ap gade la, se konsa li ye, ebyen, se sitiyasyon, ebyen, moun pou, ou pa ka rantre a pye sou ou de, sou ou bezwen antre nan palè de jistis, ebyen. Ebyen jan w wè la, se konsa sa ye ebyen. Nou wè. Ebyen se nan palè jistis nou ye la, devan palè jistis ebyen n ap kontinye avanse. N ap kontinye avanse la, nou deja kite palè jistis. Ebyen ou menm ki te konnen dan le tan te gen yon gwo restoran nan zòn nan. Te gen yon gwo restoran, te gen Tifani, Tifani ki te yon gwo restoran, te gen Le Créole. Se te 2 gwo restoran ki te gen nan zòn nan. Ebyen restoran sa yo ki vrèman kounye a ki pa ka fonksyonèl, ki pa fonksyonèl, ebyen se te yon pakèt gwo biznis ki te gen nan zòn nan. Nan zòn nan tou te gen asosyasyon chofè Dayiti. Zòn sa. M pa konn kòman pou m remèsye nou, m remèsye nou anpil. Men sèl sa m ap swete pa bliye abòne, ou menm ki poko abòne, sa ap fè nou plezi, sa ap fè konnen la, ok la, la se yon asosyasyon ki twouve l nan espas la, Association des chauffeurs guides d'Haïti, ebyen ki tou la ki ap fonksyone malgre nou, men li menm se Association des chauffeurs guides d'Haïti la ki toujou kontinye ap fonksyone sou Bisantnè a malgre tout pwoblèm sa yo, men n ap raple nan pozisyon li pozisyone l la, li pa mal pozisyone l, li pozisyone l nan zòn pakè de Pòtoprens, nan zòn sa ke lapolis pran dispozisyon pou sekirize l. Ebyen n ap avanse devan. Zanmi yo an dirèk sou ALTV, se branche abòne epi jèm. Pa bliye pase jounen an la son Chez Ivan, la se te yon gwo restoran ki te gen ki te konn fonksyone. Ki konn fè livrezon, ebyen kounye a la men li pa fonksyonèl, ebyen nou kapab wè jan n ap gade la, li pa fonksyonèl. baryè a ki fèmen, ebyen se konsa reyalite a ye. N ap avanse toujou pou kapab wè yon blende ki pozisyone l. Yo sèlman n ap gade nou wè separatè yo toujou nan zòn nan la ankò. Gon ekip separatè yo sèlman kite yon ti espas pou kèk machin pase. Machin ki prale oubyen jij yo pase. Jan yo te di nou an, yo te di yo mete kontrenè. Jiska mentnan, pandan n ap pale avè w la, nou poko wè okenn kontrenè. Je t ap tande enfòmasyon te fè kwè gen kèk kontrenè yo deja mete, men nou menm, nou pa nan di w sa nou pa wè. Nou fè w wè, se sa nou wè. Separatè sa yo te deja la, te deja la depi kèlke jou. Ebyen se yo nou wè ki toujou nan espas sa. La se te nou devan Tele Ayiti. Tele Ayiti ki toujou ap fonksyone sou nou men n ap wè pou nou toujou nan Bisantnè a. Ebyen Tele Ayiti nou wè baryè a ki ouvri. Ebyen nou pa remake moun men se siman l ap fonksyone. Gen yon grenn moun, gen yon grenn moun. Tele Ayiti ki toujou ap fonksyone, wè. Se sa. Se sèlman se kèk grenn ra enstitisyon k ap fonksyone. La. Nou poko kapab di se manti men n ap avanse toujou. Wi vrèman nou deja remake kèk kontenè vrèman. Ok. Tifàn, men Tifàn nou te konnen dan le tan, nou konnen se la palmantè yo te konn manje, palmantè yo te konn manje nan Tifàn, nou konn restoran se yon restoran ki te vrèman chè, ebyen, men Tifàn ki abandone, restoran sa ki abandone aktyèlman ou menm ki te konn Tifàn, restoran Tifàn sou Bisantnè a, ebyen, se li menm ki abandone la, ki fèmen, ebyen. Jan nou te di w la, n ap fè w viv kijan Tifàn ye. Se la tout palmantè yo te konn manje. Ebyen ki vin abandone kounye a, ki pa fonksyonèl. Se konsa reyalite a ye. Se toujou espas restoran, se la anpil palmantè te konn, te konn. Nou wè yon garaj, men nou pa fè non. Nou pa wè. Nou konnen dan le tan zòn nan, de bò lari yo te konn plen moun. Sa vle di ke tout zòn nan, te gen anpil machann kokoye nan zòn nan, anpil mekanisyen, anpil moun k ap tente machin, ebyen se la yo te konn pozisyone nou, pozisyone yo, sa ke nou pa wè, nou gen lontan nou pa wè. Mèsi anpil fanatik ALTV yo. Nou menm, nou fè le deplasman. Depi se abòne w abòne ansanm avèk ansanm avèk ALTV, ou p ap rate okenn evènman. Nenpòt sa w tande a, nou menm n ap vin fè w wè l avèk zye w, paske nou menm gen anpil enfòmasyon k ap bay, se manti yo ye, ebyen. Ok, pou n byen di w, nou wè 2 kontrenè jiska mentnan, n ap avanse kounye se bloke yo bloke avè l. Nou wè 2 kontrenè, epi gen depi yo bloke, machin p ap ka pase. La w kapab remake kèk machin k ap sikile, se machin sa yo ki fè Kwabosal, yo pa, yo evite Bisantnè a paske yo pa gen posiblite pou yo pase. Nou wè ponp sa, m p ap fè piblisite pou sa. Ponp sa k ap fonksyone la, se toujou sou Bisantnè a. Li pa peye m pou m fè piblisite pou li, m pa ka fè piblisite pou li. Ou kapab wè l, ou wè l a de je nou, se pa mwen ki pou ban nou non l. Ok? Vrèman, nou wè gen plizyè kontrenè. Vrèman. Men jiska mentnan, yo poko janm plase yo. Yo poko plase yo. La, ou wè yon konntenè ki deja mete nan wout lan, nou pa konnen èske se jounen an y ap tann fini pou yo plase l. La ou wè youn ki pozisyone la. Ou wè youn ki, nou wè nenpòt 2 konntenè ki nan espas la la, nou pa konnen se lapolis ki mete yo. Se nenpòt 3 konntenè nou wè nan espas la. Men yo poko anpeche sikilasyon, yo poko pozisyone l. Lè n di pozisyone, èske nou poko konnen kisa yo pral fè avè yo vrèman, vrèman vre, nou remake an pa mal 2, 3 konntenè nan espas la, nou wè anndan yo, nou pral founi je gade pou nou sa k anndan. Menm jan n te di nou wè anndan yo nou di a. An, pa gen anyen anndan, jan n ap konstate la, men se lapolis ki mete yo nan espas. Nou pa konnen èske se jounen y ap tann fini pou yo pozisyone yo, men pou le moman la yo poko pozisyone. Pozisyone yo. Pozisyone. Nou sou ALTV menm jan nou. Ebyen, la, n ap raple w la, se nou tou prè ansyen lokal la, primati a, kote se la USAID te ye. Nou wè gen plizyè blende nan zòn nan k ap fè viwonn, k ap fè tounen. Ebyen, la ou kapab wè gen yon ti aktivite kanmenm nan espas sa yo. Mèsi ou menm ki te ban nou tan, ou menm ki te pasyone, ki te chwazi rete. Kòm nou deja konnen ke mouvman polisye yo ap kòmanse avèk ozanviwon 10 zè. N ap raple w si w fè la, ou prale nan brh, brh ki tou pre a la. Brh malgre w tande tout sa, tout sa t gen yo, brh ki toujou pozisyone nan menm espas kote l te toujou ye a, ebyen la nou. La se mekanisyen yo ki toujou pozisyone yo nan zòn Bisantnè a, malgre w tande gen mekanisyen sa nou konnen se la pou yo vin defann 2 goud yo oubyen se la yo toujou prezan. Wi, se la yo toujou prezan, n ap avanse pi devan se travo piblik. Ou deja konnen. Ou menm, kesyon n ap poze tout moun, kesyon n ap poze tout moun ki nan espas la, se kiyès vrèman ki pral chanp, ki pral genyen pou genyen batay la? Èske se lapolis? Èske se bandi Vilaj de Dye yo? Ebyen, il est que d'attendre pou ke nou konnen kiyès ki pral ganyan batay sa. Nou kapab di se yon batay paske tou 2 gwoup yo gen zam nan men yo. Se pataje, kòmante, e abòne, abòne ansanm avèk paj la pou nou kapab fè travay la plis pwofesyonèl, n ap wè plis imaj, plis son. Mèsi a chak grenn moun ki te pran le swen kòmante, abòne. N ap raple w ke nou menm ankò, Fantom 509 yo pral pran lari, ebyen yo nou konnen gwoup sa lè l pran lari ki ton ki konn ap tire gaz lakrimojèn sou antrepriz oubyen biwo leta yo pou anpeche ke pou anpeche moun yo pran lari, ebyen se la tou nou. Ou kapab wè, se moun k ap fè bouchin yo, moun k ap fè bouchin yo, e n ap gade plizyè machann pèpè, n ap gade plizyè machann pèpè. N ap gade plizyè, gen moun k ap di leta p ap fè final vre, se yon final fake, n ap gade, e la nou. Paske moun yo ki vrèman motive, tout kote ou pase moun yo di se yon final ki pral fèt, ebyen final la ou konnen ayisyen se moun ki renmen bèl mèvèy, ebyen. La nou kapab di nou bò MTPTC, nou bò travo piblik, se konsa sa ye, nou bò travo piblik, n ap monte, n ap monte talè, talè. Wi, jan w ap gade a, se konsa sitiyasyon an prezante. La nou nan garaj mekanisyen yo, ebyen. nan, nan, nan. Bon, lè m fè Alvarez lave maten an. Ou menm, sa vle di se kòm, se kisa l ye, daprè ou menm, se kisa w panse de sa? Èske Leta pral gen mwayen l oubyen lapolis pral gen mwayen pou rive pou rive metrize nèg sa yo? Men nou menm, antanke moun ki antre anndan, sa m wè anndan, li pa osi fasil, li pa pral osi fasil pou lapolis. Men konsa tou nou p ap di l difisil pou lapolis tou. Men sa nou wè nou menm a zye pa nou, an operasyon, se pa operasyon nou panse ke lapolis pral rantre pou l sòti fasil oubyen nou pral, non, se sèlman bandi k pral mouri. Non, nou kapab atann, nou kapab atann nan tou de kan yo ap gen moun k ap tonbe byen si. Men se pa yon bagay ki pral fasil pou lapolis oubyen pou bandi yo. Zanmi ki t ap swiv avè nou, nou sòti depi Pòtay Leyogàn, moun Depanva. Nou te fè yo vizite kèk bagay. La, n ap monte, n ap retounen pran ri, n ap monte dwat pou ri Kazèn, ri Kazèn, ri Kazèn, t ap pote pou rive Channmas. Ou menm k ap swiv avè nou.